Bonjou, bonswa tout zanmi m yo, se zanmi nou Wetia Fans. Sa depan de lè w ap gade videyo a, mwen salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Jodi a, pandan mwen pral lekòl, epi mwen di li enpòtan pou m kapab pote videyo sa pou nou. Paske YouTube voye notifikasyon pou mwen, gen anpil nan nou ki ap swiv mwen nou Etazini. Nan moman sa, mwen konnen nou gen anpil difikilte. E chak moman, nou toujou tande anpil pawòl ki pou fè kè nou kase. Sitou nou menm ki moun Biden, nou menm ki pase sou fwontyè Meksik pou antre vin mande azil Etazini, moman yo pa fasil pou nou. Nou gen strès, anpil pawòl e nou bay tèt nou anpil pwoblèm tou. Ebyen maten an, mwen vin di w, malgre jan sitiyasyon an ye, malgre sa k ap travèse w nan moman an, jis fè silans. Ou mèt fè silans, paske se pa ou menm ki mete tèt ou la a, men volonte Bondye swa fèt. Mwen menm, mwen sonje lè m te Brezil, m te byen oke, m t ap byen viv, e m te santi m alèz. Epi, apre yon bon tan, mwen vle vin Etazini, mwen vini. M ap di w, ou menm k ap swiv mwen, malgre w gen rezidans Brezil nan men w, malgre w gen rezidans Chili, kèlkeswa kote w te soti an, oubyen w pa genyen, malgre jan sitiyasyon an ye pou ou Ozetazini, pa janm di w te regrèt ke w te vini. Mwen sonje m te di sa yon fwa, lè m te fèk ap antre Etazini, pou jan bagay yo te difisil, mwen te di m regrèt ke m te vini, pito m pa t vini. Men depi apre sa, mwen di non, m p ap di sa ankò. Paske pwojè Bondye sou lavi m, se pwojè de pè, non de malè. Sa vle di, guys, malgre jan sitiyasyon an ye, malgre sa k ap travèse nou, guys, pran kouraj. Pa bay tèt nou pwoblèm pou anyen. Paske nou nan peyi a deja, fòk nou travay, fòk nou manje, e fòk nou peye bil. Tout sa k ap pase nan peyi an, prezidan konnen l. Kèlkeswa kote ou ye, nan state ou ye an, Social Security w nan men l, li konnen tout bagay. Si w nan move bagay, li konnen. Si w nan bon bagay, li konnen. Malgre w te moun Biden, malgre w te moun ki te pase sou fwontyè Meksik vin mande azil isit, paske gen anpil nan nou ki pa konprann azil. Lè w pase sou fwontyè Meksik anndan, depi lè w ap antre a nan imigrasyon, yo ba ou yon papye ki di w ke ou sipoze mande azil lè w rive nan peyi an avan 1 an. Sa vle di ke yo konnen ke ou gen dwa pou vin mande azil. E sa k fè, yon moun ki isit lan, ou pa dwe kite 1 an depase pou pa t mande azil. Nenpòt jan sa ye, depi w pase sou fwontyè a, ou gen dwa pou w mande azil. Sa ka rive ou menm ou pa asèpte mande azil paske w ka panse azil la yon lòt fason. Mande azil Ozetazini pa di w pa ka al nan peyi w, men w ap pran tan pou w ale nan peyi w. Sitou si yo reponn azil ou, pou yo ba w papye, pou yo ba w azil ou, tout sa w te met nan azil la, li konfime e ou byen reponn tout kesyon yo, ou pa nan doute. Wi, yo ap ba w papye, yo ap ba w rezidans. Sa pa vle di w pa ka al nan peyi w, guys. Nou pa konprann bagay yo, e sa fè nou confuse yo. E sa fè gen anpil nan nou nan moman la, mwen konnen nou bay tèt nou anpil pwoblèm, nou gentan gen 1 an depase nan peyi a depi nou te antre sou fwontyè e nou pa t fè azil, sa vin koz ke n ap travèse yon moman difisil. Men, li te enpòtan, depi w pase sou fwontyè a, depi nan imigrasyon yo ba w yon papye pou w kapab rele 2 avoka, paske gen nimewo 2 avoka nan papye a, pou w kapab vin mande azil. Mwen menm agiman nan peyi an, yon lòt, sa vle di yon lòt agiman, menm jan w te antre sou pawòl lan, ou pa sou pawòl ankò, ou sou yon lòt dosye. Kounye a, si toutfwa vle voye w ale, se ou menm ki pa asèpte pou fè azil, se ou menm ki pa dakò, mete w sou yon lòt agiman, pou w kapab toujou rete, kontinye rete nan peyi an, jiskaske ou kapab reponn demann azil ou pou w gen papye. Yes, ou kapab rete, epi lè pou w ale nan peyi w lan, ou ale. Men mwen vin di nou, pa bay tèt nou pwoblèm pou anyen, guys, ok? Pa bay tèt nou pwoblèm pou anyen. Rete fokis, epi ann swiv sa k ap fèt. Si toutfwa, pou yo pa renouvle TPS, yo p ap renouvle l. Paske prezidan se peyi l l ap fè. Sa vle di li di nou menm, se pou nou fè peyi nou. Se pou nou fè peyi. Li enpòtan maten an pou m te ka pote videyo sa pou nou. Pa bay tèt nou pwoblèm. Ok, si se volonte pa w pou fè azil, fè l. Si volonte w toujou di w pa fè azil, pa fè l. Sa vle di, se ou menm ki konnen kòman sa ap ye pou ou. Mwen menm, si m chwazi fè azil, yes, paske m konnen se sa k ap bon pou mwen. Aprè 2, 3, 4 an, 5 an, yo ka ban m rezidans. Oubyen ou pa, yo pa ban mwen. Yeah, yo pa ban mwen. Sa vle di ou ka fè plizyè tan nan peyi yo pa gen papye tou, paske nou jwenn anpil ansyen. ki ba nou temwanyaj yo, kòman yo gen papye e kòman yo, sa k fè yo poko janm gen papye jiskaprezan tou. Sa vle di ou menm, ou pa menm jan avèk yo. Pwojè w pa pwojè yo. Sa ka rive se pandan moman difisil lan, pandan Trump ap manipile, pandan Trump ap pale anpil, epi se moman sa la, li ba w yon ti pyès pou 5 an, 10 an. Li ba w yon rezidans byen rapid nan moman difisil sa. E sa w pa bay tèt ou pwoblèm pou anyen. Tout sa k rive, n ap sèvi yon byen. Ok guys, n ap sèvi yo byen. Se videyo sa mwen te pote pou nou maten an. Mwen vle di nou pran kouraj nan moman difisil sa. Pa fè kè nou sote, rete fokis nan aktivite nou. E ou menm tou, ki gen kat travay ou, toujou asire ke kat travay ou ok. E si toutfwa, ou wè kat travay ou pral espire, li te anba TPS, nou konnen yo avanse TPS la pou l espire nan men nou mwa out, apre 3 out nou pa gen TPS ankò, si toutfwa ou pa pran yon desizyon pou yo renouvle l pou nou. Ebyen, ou menm tou ki gen azil ou, fokis sou azil ou, pou kapab jwenn yon kat travay 5 an pou kapab kontinye travay nan peyi an. Ya mwen menm mwen gen avoka sou dosye m nan. Li vrèman enpòtan pou fè azil, paske nan jan l esplike nou, azil la pa vle di ke ou pa ka ale nan peyi w. Azil la kenbe w pou kapab toujou rete nan peyi kote ou ye an. Dèske ou te kite Ayiti, ou te vin isit, yes, se paske ou vle rete. Yes, ou ka al vizite peyi w Ayiti, men se paske ou vle rete. Mwen menm m pa konnen pou nou menm. Mwen menm mwen isit lan, m ap swiv avèk pasyans e m ap tann avèk pasyans. Ou menm ki poko gen kat travay 5 an, gade kòman ou ka jere sa pou gen kat travay 5 an pou kapab kontinye travay nan peyi an. Oubyen si toutfwa, e kat travay 2 zan ou pral espire, chache mwayen posib pou kapab renouvle l si toutfwa ke yo chanje bagay yo. Ok, si toutfwa yo pwolonje TPS, se yon va yon bèl bagay pou nou menm guys. Wè renmen nou anpil, rete branche guys. M ap pote lòt videyo pou nou, men maten an li te trè enpòtan pou m te ka fè yon ti pale, pote kouraj pou nou, di nou pran kouraj, pa dekouraje nan moman difisil sa, paske Bondye konnen tout bagay. Dènye mo a nan men Bondye. Ok guys, mwen renmen nou anpil. Rete branche lan. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye! À la prochaine!